Majori pa fè m bagay konsa. Majori m son moun pa gen chans nan resepsyon. M mèt te chita devan fanmi. W ap wè yo pase sou mwen y al bay manje a nèg dèyè. Majori m pa ka chita nan yon plas devan. Yon kote ki byen ekilibre. Kounye a pran ap vin anbwate yo Majori pou di m konsa men ki non fi ap rele m deyò a Majori. Non Majori nenpòt sal tete mèt te mouri Majori mete l nan mòg m ap vini. E pa ti manje m di w manje fè loto jodi a bon m di w m pa fè manje pou Pak la non. Majori vant mwen plen m pou tout timoun yo. Majori pa de manje non e pa bèl legliz la. Kounye w di pou y ap rele m deyò a Majori pou m te kite plat manje a pou m te vin jwenn ou Majori. Ala de koze. Bagay sa w pa jwenn yo, pa jwenn yo fasil legliz la. Non w pa jwenn yo fasil. Lè w jwenn yo tou pwofite. Nadine pa jwenn manje tande wi. M di l monchè o mwen Majori moun pa konn wè pla menm se do menm moun toujou wè. M ba w fri Nadine yon kiyè li di m konsa y ap ba li. Majori jis manje fin drese. Li pa jwenn non fanmi. E fanmi gen lafwa wi. L ap sove. Jis manje fini Nadine pa jwenn. Lè m pral la m di w ou te jwenn li. Alo? Majori?